m ba l ou. Oh! A pa e kache, e la wout lakay ou, a pa e la ou fè, vini m ba l ou, vini. Ah, ou kenbe m twò fò nan lari a, ou kenbe m tankou yon vòlè, oh oh. Ban m di w madanm. Ou pa sonje m pale w, m pale w, m pale w twòp, m santi m pale w twòp wi Gaël. Manman m mouri e nou de a ki te nan kay la. Ou menm w ap pede sòti, al rantre byen ta nan kay la. Rantre byen ta? An 7 è 6 è byen ta li ye, pa kite moun ap tande w non. E ban m di w yon bagay, ou wè sa w ap di la ou pa janm di yon fwa tande. E 4 è m ba ou pou w antre lakay la. Ki bagay 4 è w ap di? Ou genlè pa konn laj mwen. Ou pi gran, se vre men e pa pou otan pou w kenbe m. Ebyen mete m nan vitrin ou fin avè m. An men ban m di w yon bagay, kite w fè sa w vle nan lari a. M pa di sa men oh! Ou pa konnen lè w fè yon bagay. Sa vle di w fè 2 zèdtan kanpe la pou w ap veye m? Lè w fè yon bagay ki pa bon, e fanmi an yo pral kritike wi. Yo pral. Ti frè m, ou konnen m vrèman etone menn. Kijan sa menm? So, jan w ap pale la m deja wè lajan m ap voye yo menn, lajan m ap envesti nan ou yo se nan fanm w pase yo menn. E w pa konn ki travay di, ki leve, travay di, fè 2 djòb. Lavi lòtbò pa fasil non zanmi. So, ou pa t ka pran kòb sa menn. Freo, jan ti pwofen an la, men gade, e menm koulè n ye wi. E ki bagay pwofen w ap pale la menn? So, Lavi lòtbò pa fasil. Ou wè po gra? Ebyen zanmi, travay pou dezyèm po a sòti menn. Yo pral di w èske w pa gen moun k ap leve w, èske w pa gen moun avè w, èske w pa gen gran frè k ap ki pou pale nan tèt ou. Epi Gaël kote w sot la? Gaël ou pa di m kote w soti? On bwat wifi m sot chache wi pitit. Oh epi e nan lari w ye pou sa w fè tout bri sa yo la? Epi Gaël ban m di w yon bagay. Wè, si tout fwa m ta tande w nan ti gason nan zòn nan, m ap touye w, m ap rache w! Ou tande? E nan lari w ye la wi. Nan lari kisa? M pa sipoze pale avè w? Oh m pa di sa men w ta ret tann lè m rive lakay oh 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 w ap fè moun gade m w ap fè m wont oh. E nan lari m pa di sa men e nan lari m ye la gad jan lòt la rele sou mwen. Ban m di w yon bagay. Wè m pa abitye manyen zam, m pa abitye manyen manchèt. Wè si m ta tande ou rim avèk yon ti gason nan zòn nan. Oh! M pa di w fè twòp bri nan. Gade de tenten mesye. Ann antre tande, ou fè tout moun ap gade nou nan lari a. Ou wè semèn sa pap pase pou m pa al lopital avè w pou m konn si w ti viv vre. Sèl sa m di w. Mache. Paske jan w ye la, wè kòman m voye ba ou a. Ou te ka al pran, al pran, al pran yon kou monchè. Ou te ka pran yon ti, ti manyòk. Lè w rive lòt bò a zanmi, ou gen dwa pa menm al travay a moun menm. Ou di konsa, so ou gen dwa gen dang mete yo nan men w, ou just al pran yon ti kou de twa semèn ou gentan al travay menn. Fò w gen mantalite sa menn. Fò w gen, ah. Yo, frero, m konprann tout sa w ap di m nan baz. M konprann tout, tout, tout bagay. Men ou gentan fè m santi se travay m ap travay nan lib la wi menn. Paske lè mwen m pa voye mwen, lè mwen m pa voye, pafwa mwen m voye, se mwen ki voye kòb la ban mwen wi menn. Yo. Li papa. Sa, sa vle di, kòman w ap di m ann ale a menm? Ou fin mache, ou p ap mache ankò? Non, e pa zòn nan ap monte m fin monte m zòn nan pou n ale monchè. Yo, antouka, Kounye a, lè m fè 2 semèn m ap travay di pou jere mayo m, m panse se bagay serye ap regle, poutan se fanm. Frero, n a gentan pale sou bagay sa menm. Bagay fanm sa menm. Pita menm. Oh hey fi A pa mwen. Poze w. Pa poze m pitit. Sa w ap fè la? M chita. Bagay yo pa bon menm nan menm semèn nan la. Sa gen la menm? M pa gen kòb, m pa ka fonksyone, m pa ka soti, m pa ka al ankenn kote. Epi m gwo mennaj menm, sa jalou pase sa m pa konnen. Jalou pa fè kòb kòb. Li pap travay, li pap travay. Mwen m pa konsidere l kòm mennaj mwen non mwen menm. Moun nan pa gen kòb, li pa gen anyen nan men l. Epi l bezwen fè jalou epi l mennaj mwen. M pa nan bagay sa. M pa an koup. Sa w fè ou menm? M gon ti mennaj la menm. Gade bèl ti gason. Hey, pa ban m. M kontan pou ou. Kilè w ap fè m rekonèt li? Sa l fè? Ah li la, l ap fè yon ti travay, yon bagay tou piti. L ap travay? Ki travay serye menm? Ti bagay photoshoot, ou konn medam yo lage nan photoshoot kounye a, bèl ti bagay. Sa tèlman byen fwape. Photoshoot? Wi, lè m gen yon foto menm, e rèd. Ou pa gen foto l? Non, m gen foto li, telefòn mwen di chaj la m pa. Kilè w ap montre mwen? Kilè w ap fè m rekonèt li? Nenpòt lè, nenpòt lè. E m ap soti avè l, m ap fè w konnen. M gen pou m soti ansanm avè l nan semèn nan. Pase pran m wi. Lè n ap soti a, ou pa ka pase pran m? Ya, m ap fè w konn sa, m ap fè w konnen. Paske m ta byen renmen rekonèt li. Paske ou resi gen yon mennaj, m kontan pou ou. M ta renmen rekonèt li. Ou konnen bèl ti bagay ou menm, m tèlman renmen ti nèg lan. Hey, m kontan pou ou pitit. Kite m dèyè. dèyè toujou. E pa renmen an kote ankò non. Nèg sa gen de seri de foto l ap ban mwen. Anplè mwen menm. Antouka, n a pale. Enhen, w a rele. Dakò, jan m di w lan wi, depi m ap soti, m ap fè w konnen, tande. Ah, dakò cheri. Dakò babe, m ale. Enhen. L ap vin di w gon ti tèt nèg. Nèg sa ou wè w ka jere l. Nèg sa nan men m pou l rete. Wi byen ti tèt nèg la pou m tounen. Manje sa pa ka ret nan bòl ou. Sou moun. Babe. Baby. Kòman w ye cheri? M anfòm chouchou. Kote w sot lè w bèl konsa menm? Ah, anba la m soti, m sot pran bagay pou matant Men w pa di m ou t ap soti, yo n ap pale nan telefòn ou pa menm di m sa w ap soti menm. Telefòn mwen di chòch, ou pa tande m ankò. Yo, m jalou pou madanm mwen menm. Konbyen nèg ki gentan koze avè w nan lari a la menm? M byen kontan. Sa w ap fè la? Ah, m poze m bebe, ou konnen, m pa fè anyen anndan, m konpoze m. Toujou ba w mare w menm. Ah, ou konnen, bon, ou konnen lari a, li k manman m, li k papa m cheri. Si m chita anndan kay la, m p ap jwenn anyen pou m manje cheri. E ou menm chouchou? Sa k genyen, ou bèl anpil wi baby. Men, sa w ap fè kounye a? Sa k di w m la menm? Ou pase m wè w. Paske w konnen tèlman lari a k lakay mwen. Men bebe, ou genlè te nan lari lontan hein? Non, talè a wi. Enben, w ap antre? Ale. Dakò baby. M ap ale cheri. Dakò. Dakò. Shit, fanm sa renmen m anpil wi mesye, gad yon tenten. Men m pa ka ret san yon sèl fanm mwen menm, negatif men. M rasè m ye. Wi rasè m ye. Antouka n ap pouswiv. Oh, bòfrè, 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 bòfrè. Sa m bòfrè a? Oh, la misye te frajil men. Yo vin pale w, vin pale w. Sa p rele m bòfrè, E pa patnè m ou ye men, sa misye gen la men. Sa monchè, w ap rele m bòfrè. Yo Victor, e pa w k chanje sou mwen yon sèl kou men. Non papa, wè m te di w sa deja frè. Wè pou sè m nan m ap fè nenpòt bagay. Fò al lopital wi papa. Non, pa di m oh. Tande frè m, fò al lopital frè m. M di w mon frère. Ou pa tande, ou gen pwoblèm ak fransè menn. Mon frère. Yo men sa ki mete w nan ti swa avè m nan menn. Rele m byen menn. Mon frère m di menn. Sa k gen la menn. Jan w konn fanm. Epi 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 w jalou pou sè w la konsa menn. Baz, wè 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 sè m sa menn. Pou li m ap kraze, m ap brize, m ap fè tout bagay baz. Ban m di w menn. Epa w pa vin lekòl la menn. Sa w ap regle, sa w ap regle konsa Victor? Baz, gen kèk ti bagay, yon ti travay yon nèg ap tcheke pou mwen la frè, e li m ap tcheke la. Wè bagay lekòl sa m fon poze sou li menn. An, ou kite lekòl la w al travay? A men lajan pi bon. Ban m di w yon bagay, sa k nan pòch li k konte wi menn. Edikasyon menn se kle. Pito gen nan tèt ou menn. M gentan gon bagay nan tèt mwen deja baz. Ou ka gon kay lajan bòt. Epi l annik ou annik leve yon jou maten ou wè yo boule l. Men konesans lan ap toujou rete menn. Fò w ta mouri wi menn. Ban m di w yon bagay, ou ka viv san lajan menn. Se gad kote m sove, gad de ti mawozo k ap vini nan pa jan m pral bon sou yo rapid. Pòtoprens se bras li ye. Mesye kanpe la! Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Mesye, m di nou kanpe la. Mesye kanpe la non mesye! Kanpe! Jan wè jan m tou renmen pòz sa. Sa ki jan nèg isit ye la menm? Mesye, mesye nou pale twòp. Mesye kanpe, n ap fè bri a pa nan foto m nan wi mesye. M ap fou foto n ap pale, n ap fè bri a pa nan foto a mesye. Si m leve maten an la, m pa gen kòb pou m achte yon bagay. Si m vin brase w, ou pral di m ou pa genyen wi. Avèk may ou, avèk konesans w ap pran lekòl la, ou kapab fè tout sa yo menn. Yo, ann pale bagay ki pi serye tande frè. Yo sa genyen menm, gade. Se bagay, bagay chè nèt w ap woule. Ou toujou bezwen trip sou mwen, apa ou menm e bagay lekòl ou ap jere. Yo Victor menn, ou wè depi lontan nou frè, so, m gon bagay m te vle di w sa fè trè lontan menn. E kisa w panse k ka fè nou separe? Tankou an tèm de zanmi, e si ta gon bagay ki pase antre nou, kisa w panse ki ka fè nou separe menn? Paske m santi w se san m menn. Fèmen bouch nou pou foto a oh. Yo, gen bout fon Ayiti toujou. Mesye 3 foto li ye peye m non mesye. 3 foto m fè pou nou mesye. Kisa, m ta achte yon bagay nan men w? Mesye. Yo, ann ale tande frè, freo. Mesye, peye m mesye, 3 foto m fè pou nou sou kamera. Kamera m ap dechaje m ap fè foto pou nou. N ap bay pòz nou menm n ap bay. Fè m oh. Yo, poze nou frè. Yo, yo, ou konnen men nou pa gen kòb pou m bay misye frè. Ou konnen moun an Ayiti. Freo, vin ba la, vin ba la. Oh. Anmen, e ti mawon sa kote w di misye sistèm, w esplike misye sistèm peyi a tande papa. Foto m ap gaspiye chaj kamera m men deba gentan ale. Bay misye papa, kanpe mouche, kòman m bay misye kòb la, misye te fè yon bagay pou mwen. Yo ann ale tande papa. E ou menm k ap fè yo brase moun pa bò isit la non monchè. E misye pa peye m. Ou aksepte l, e ou k aksepte l sa k fè ou fè l, m p ap fè sa menm. Ban m di w, e frè m ou ye. Ou wè franchman, nou pa gen menm manman, nou pa gen menm papa, e kòmsi nou gen menm san baz. Ok. E frè m ou ye, sa vle di m pa wè kisa ki te ka fè nou separe menm. Paske m gentan konnen gen de bagay ou p ap janm oze pou fè m. Ah, ou sot bwè gwòg menn. E a fè m wè w fè kòlè sa la sou mwen an. Nan ki baz ou te ye la? Ou te tcheke de w? Ou pa di bagay yo. Ou wè w ap fè bòdi, w ap fè bòdi ou pa tcheke m. Ou genlè panse, lè m ap ba w konsèy pou vin lekòl la, sa pa vle di m pa ka al fè yon ti bòdi non menn. Yon ti tcheke non. Ou pran m vag nèt. Ou mèt fin pale, ou mèt fin pale menn. Ou wè jan m di w la menn, e frè m ye, pa gen anyen, pa gen anyen k ka fè nou separe menn. Men atansyon! Ah sa m pa bezwen pale de li. Yo, baz, ou menm ou se san m, ou se san m tou menn. So, ou se patnè m depi lontan nou leve nan katye a ansanm. So, m pa wè kisa m pral fè w menn ki pou ta fè w desi de mwen menm menn. Nou tout nou leve a prensip menn, fanmi nou, se a prensip. Yo, manman nou malerèz, men yo leve nou a prensip avèk diyite menn. Alèz. Ey! So, men sèl sa menn, ban m di w talè, si w ta aprann, si w ta aprann ke ou gen yon, e pa kòmsi e pa sa l ye non frè m. M konnen w se yon nèg ou frajil. Si w ta aprann ke yo ta di w m renmen a sè w la, sa w t ap fè? Oh! Black Fresh Up menm, ou menm ki di m konsa bagay sa menm. Ah monchè, e pale n ap pale, men e pwoblèm sa m gen avè w menn. Non monchè, oh, wè ban m di w bagay, wè sa w wè m di w m ka goumen avè w poutèt bagay sa. W ap pran egzanp sou lòt moun, men w pa ka pran egzanp sou sè m menn, oh. Yo, ou genlè ou janm zanmi w lan, ou genlè pa zanmi m konsa non papa. Ou pa ka pran egzanp lan sou yon lòt moun menn. Non men Victor, a vle di si m ta renmen a sè w la sa sa fè menn. Se retounen di sa ankò menn, shit. Yo, èske w zanmi m tout bon oubyen e blòf w ap ban mwen menn? Ban m di w, ki jan de nèg ou bezwen pou sè w la? Ou pa gen kesyon sa yo pou poze menn. M pap bay misye kòb zanmi. Yo, m pap bay misye kòb. Ann ale papa. Ou genlè pè. Yo, lòt bò pa konsa non frè. M se moun mwen trè, si se te lòt bò mwen just rele yon kòl, yon kòl sèlman wi. Men yo, wè wè misye avè w, swa de m lonje misye tou long la ba mwen la. Pa fè m rale ba mwen, m pa konn rale ba mwen pou granmèsi non mwen. Pa gen nimewo M fè foto m men misye ap fè. Kijan, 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 pa gen, rele polis men. Nou pa gen telefòn sou ou? Rele polis men. Polis, se mwen k polis la wi. M fè foto m nan kamera m mesye, nèg la ap mache lap bay postè map fè foto m pou nèg la peye m lap pale anpil. Nèg la pap fè foto, chat kamera pap gaspiye, nèg sa mesye. Bay moun li non men kòm kapab pran 100 dola, 100 dola, bay moun 100 dola. Se 100 dola konbyen, on doum foto nèg la te fè m yon bèl 100 dola. Nèg sa yo pa jwe non men. Non mesye fè rapid non mesye oh. Chaj kamera map gaspiye mesye kamera m ouvè toujou wi mesye. Mesye oh nou fèm fè reyinyon nou menm. Kijan nap fè jwenn foto yo? Oh oh pa fè sa ou pa konn kote foto yo deja? Pita branche Facebook bonè bonè wap jwenn yo. Oh shit! Nou merite degi nou merite degi nou merite degi mesye. Nou merite degi oh. Monnen, ki bò ye la? Freo, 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 ann ale, ann fon stil, ann fon stil. Ban nou, ban nou. Bon, ban nou, wè. Bagay n ap fè teyat, mesye. Pran degi, pran degi, mesye, pran degi. Afè 3, nou dwe m 100 dola ankò, hein. Nou pa t kwaze avè nou. Ba, ou konprann? Sa 100 dola ankò, tande, frè. Sa m bon sou li. Gade Nini, ou pa, nèg a pa mande w foto, fè foto pou li peye w. Pou sa m bezwen nan peyi sa ankò? M pap fè w pa. Wi. Anmi, se gaz sa pase pou m pran pa l la li menm. Yo, ki jan de kesyon banal w ap poze m la menm? Yo, ou gen pwoblèm a kesyon menn. E frè m ou ye, n ap diskite yon bagay men. Non, ban m di w yon bagay, e frè m ou ye, gen de bagay ou pa sipoze di m. Men kisa l ye menm? Ban m di w yon bagay. Ou wè sè m nan frè m? M renmen l anpil. M konnen w renmen l, m renmen l tou menn. Ou wè m gentan prepare yon plas pou li nan mè a la baz. Nan mè? Dwat. Oh oh! M pral voye l. M deja al fè pèt ou.